byen beni. Anpil reyaksyon tonbe, anpil pawòl anpil, anpil moun pral boude, nou pral reyaji sou videyo sa ki se Patwon an. Patwon an, yon mizik ke Mesye Duré et sa femme, Florence El Luce. Bon, nou konnen Florence li menm li deja fè aparisyon l deja nan HMI la avèk de kolaborasyon ki pote siksè pou li. Notamman dènye kolaborasyon ke l fè ki se Slow Down avèk Mikaben ki kontabilize 1 milyon views sou YouTube. E osi Florence ki patisipe nan show televize e tou, etc. Nou gentan konnen l deja, m pa bezwen fè yon biyografi de les personnes nan. Men la, nou pral reyaji sou videyo sa ki soti yè. Paske efektivman jodi, nou menm, pou nou menm isi an Frans, se li gentan jou pou nou menm. Sa depan, m pa konnen ki lè w ap gade videyo a. Men nou menm an Frans, videyo a rive sou nou, nou di bon, ekout, nou pral reyaji sou li. E tou nou te wè teaser lan, nou di bon, ekout, nou pral reyaji sou li pou nou wè èske Florence gen fanatik vre. Pou jiska mentnan la, fanatik Florence yo poko nonbre la pou yo eklate chanèl la, ok. Pa bliye, abone, pataje, kòmante, lage yon ti pous ble, menm si w pa kòmante, menm si w pa abone, men lage yon ti pous ble si w renmen sa k ap fèt lan, e toujou aktive ti klòch lan pou resevwa notifikasyon videyo nou yo. Se pati, nou pral reyaji sou patwon an. Bon, kiyès ki patwon an? M pa konnen, petèt se Florence oubyen Mesye Duré. Sa se a voir. Don got beats. Hey, di sa m renmen nan intro videyo a, e mesye dam yo, mesye dam yo, mesye dam yo kòmanse bagay la, se kòmsi Jay-Z e Beyoncé. Se kòmsi Jay-Z e Beyoncé yo, banm, atan, atan, banm rekòmanse l, banm rekòmanse la, ale. Don got beats. Byen beni. Ok, son beat drill, son beat drill. Yo, vini ak Top Squad. Si w vle kanpe anfas nou, ak tout plas. Foure de pye m ak tout pas. Si dan game nan gen kalkè, mwen mache ak tout pas. Black pou back, back pou back. I'm like now. Yo! Yo! Ata, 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 fò m retounen men, m pa t. Eh non men, Mister Duré genlè gen ti vibe nan li, hein. Ann ale, ann ale. Nou pral hein, jan yo di, jan yo di, jan yo konn di, hein. N ap tounen back. Ann tounen back. Rewind Selecta. Yo, vini ak Top Squad. Si w vle kanpe anfas nou, ak tout plas. Foure de pye m ak tout pas. Si dan game nan gen kalkè, mwen mache ak tout pas. Black pou back, back pou back. I'm like Nas, mete nou ala naj, mande carnage. Top Squad, BBC, yo deblè an pa karaj. Oh, misye voye pick up la bay BBC wi. Yo! Tou rete nan wòl ou, w ap pale kaka byen rapid, yè m abite nan bòl ou. Men sa pou nou konprann se ke sa yo rele showbiz lan. La nan moman an la, gen yon bagay ki yo rele rap komèsyal. Ou wè sa w ap tande a la, se tipikman komèsyal. Se pa bagay politize, tankou rap sosyal, gwo kalanbou, gwo jeu de mots, gwo verse ki pral, non men se nèg, se tipikman komèsyal. E jan misye ap bay lan, vibe lan la. Vibe lan la. Se menm jan avèk lè Izolan te soti, I'm better than you. Anpil moun t ap pede fawouche misye paske li pa pwononse mo anglè yo byen. Yo, pe enpòt li pa pwononse mo anglè yo byen, nèg la pa grandi Etazini. Lenpòtan se ke vibe lan menn. Se vibe lan, se sa k ap degaje an, depi l fè, yo, kounye a la mentnan se sa. Depi yon mizik ka fè moun bouje, se bon. Kèlkeswa nasyon an, li tèt pa konprann lang ou an, l ap bouje. Anpil nan nou n ap tann, n ap bouje tèt nou nan pakèt bann mizik anglè, nou pa konprann on mèrd nan sa yo di an. Men vibe lan fè nou bouje, vibe lan fè nou danse, se sa ki enpòtan. parèt pou m pwouve m gen lajan ni fè djòl ou. Papa m te toujou di m pa gad dèyè se mete je w devan. Madanm mwen bay tout nèg yo tiz koz li gen gwo devan. Bon, n ap tounen videyo a back. N ap tounen l back. Nan, nan, nan. Eskize, mesye Duré, e pa eksprè m fè non ki fè m mete l la. De papa, se m stop li epi videyo a tonbe la. E nou pral tande pati kote misye di a. Mwen renmen pati sa, lè misye di a. Mwen renmen pati sa. Madanm mwen bay tout nèg yo. Tande, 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 tande kote misye pral lage a. Yo! Non, mwen renmen sa. Yo, ann retounen, ann retounen, ann retounen, ann retounen, ann retounen. Jan vibe mwen fè, tout nèg yo sou, kòmsi m t on zo devan. M te poze, m potko vini, m te mete flow devan. Ok. Ben, sa vle di la, misye vini, misye t ap, kòman jan ou di an, misye te voye madanm li devan pou l, hein? Sa, yo rele sa, yo rele sa éclaireur. Nan, tankou moun ki ap bay lagè et tout, yo rele sa moun sa yo éclaireur. Li voye madanm ni kòm éclaireur pou li al siyonnen zòn nan, al espiyone kòman bagay yo ye, pou misye ka lage. Ok. Ok. I see you. La, apre sa w fin di an la, papa, tout moun pral atann yon lòt bagay, hein. Alò, pa vin lage yon grenn bagay la pou sa w ale. Ok. Vibe mwen ap bouyi nan tèt yo. Ou konnen bòs pa fè tèt cho. Hey, woy, si w pa wè l w avèg. Si w avè m, w avè m, all I know tout peyi yo avè m. Di sa m renmen, se ke gen anpil moun ki pa konprann siyifikasyon sa w wè misye fè a la. E se yon bagay ki gen nan vodou. Ki yo, tankou, se imaj sa yo rele bawon an. Donk, non sèlman misye ap fè yon bagay drill, paske drill lan, li vrèman sonb, se yon jan mizikal trè trè sonb. E osi nou gen bagay, nou gen istwa pou nou rakonte atravè de drill lan. O nivo de komès la, paske yon beat drill, se yon beat komèsyal li ye. E sèl moun m wè ki rap sou yon beat drill epi li lage yon sosyal ladan l, se ke K-Lib ke m wè ki fè l nan albòm ni an, ke m vrèman renmen, yo, m renmen sa, ki se fake, kisa sa menm, m bliye non mizik la, men nan albòm nan, li bèl. Misye byen depoze sou li. Non sèlman li komèsyal, men li trè trè sosyal osi. E drill lan, fò nou konn sa, se yon mizik trè sosyal. Si w ap drop sou yon beat drill, li pa gen vibe ladan, bay vag. Bay vag. Paske, kèlkeswa atis la k ap drop sou yon drill, li fò l tyen aske pou gen vibe lan e pou li trè trè sonb. Kanpe salye patwon an. Ok. Èske pa t gen yon mizik ki te di, bese tèt ou devan queen nan? Kounye a la, mesye a di kanpe salye patwon an. Wi, ok. Ok. Depi patwon an rele w fò w vini. Si w s on hater w pap ka fini. Ok. Depi patwon vini fò w vini wi. Depi patwon rele w fò w. Avèk ki moun l ap pale la? Avèk ki moun l ap pale la? Avèk ki moun? Nou byen kòmanse nou pap mal fini. Yo pa t atann jan nou t ap vini. Yo m se Grann Brijit, e se Marlon ki bawon an. Let me introduce you to my man. Se li ki patwon an. Èske te oblije ret tann moun pretann nou se granmoun, se plan nou dwe ban nou yon lejann. Oh wow! Ata, ata, ban m repran pati sa. M renmen jan l lage a, ok? Ann repran pati sa. Ale. Èske te oblije ret tann moun pretann nou se granmoun, se plan nou dwe ban nou yon lejann moun devan kloun tankou n. Oh! Yeah! Dayè m fè tèt plede souke. M gon vibe blank lan sou. plede souse. I'm a real ass bitch. Pa monte m al relax, bitch. M toujou klere nan do m gon pil bal. Arete gade m, ok. M pa vle gen pwoblèm ak patwon, ok. Arete gade m, ok. Arete gade m, paske m stop videyo a, se jis pou arete gade. Hey, woy. Donk, Gad jan fè se ti trèt yo. Vibe mwen ap bouyi nan tèt yo. Ou konnen boss pa fè tèt cho. Hey, woy, si w pa wè l ou avèg. Si w avè m ou avè m, all I know tout peyi yo avè m. Woy. Ooh, yeah, la. Woy, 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 woy. Kanpe salye patwon an. Woy, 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 woy. Respè pou Guy Marlon. Hey, ou pran nan zen. Ooh la, vibe la bèl, man. Mwen renmen vibe la, mwen renmen vibe la. Sensèman, mwen renmen vibe la. Ok? Ou pa konprann byen, ou pa t konn klan m nan. Mwen deja al lwen, sa vle di. Nou wè sa m wè a? Hey, woy, gad jan fè se ti trèt yo. Vibe mwen ap bouyi nan tèt yo. Ou konnen boss pa fè tèt cho. Hey, woy, si w pa wè l ou avèg. Si w avè m ou avè m, all I. Lè sa l di a, si w pa wè l ou avèg. Mwen menm mwen wè l. Donk, li, sa li di w pa wè a, li pral pase, m pral wè si w avèg. Ann ale, m pral wè si w avèg, wi. Pa kont, yo pran de medam, medam yo, waw. Anndan kote m nan, m oblije bay chofaj lan, paske la, medam yo gentan ap mete chalè anndan studio m nan la, papa. Mwen deja al lwen, sa vle di nou pa t ansanm. Men mwen, mwen m pa nan sanm. Menm lè manch yo pa t konn flanm. Ni fòk ou pa konfonn mwen ak kwen ki ka pran dan. Se pa sipozisyon. Yeah! Yo, misye gen talan. M pa t konnen misye te gen ezans sa lakay li non, mwen, pèsonèlman. Pèsonèlman, paske la misye ap eseye yon bagay la ki petèt ka mache pou li. Ki petèt ka mache pou li, paske drill lan, se pa tout moun ki kapab. Deja pou rap, deja, depi w ka rap, se pa tout moun ki kapab. Anpil nan nou, nou ap kritike yon atis oubyen yon lòt moun k ap eseye fè yon bagay, men al eseye fè l osi. Se pa yon bagay ki fasil ditou. Deja pou w rantre nan yon studio, pou w fè plizyè take, m deja travay avèk de atis deja, se te konplike. Men imedyatman ke moun nan gentan pran, mete alèz li etou, epi moun nan gen, ou gen dwa gen talan, men aprè pou rete nan yon studio pou w ap travay, pou chache enspirasyon, pou w ap chache vibe. Vibe la pa konn al vini, paske anpil moun rap sou beat drill deja. Fò w chache yon lòt vibe ki diferan de lòt yo. E pou jwenn vibe sa, se difisil, se pa yon bagay, sa pa vini konsa. Ok, sa pa vini konsa. E misye ap degaje yon vibe la, anraje la. Franchman, m renmen vibe lan. M renmen vibe lan. M byen di, m renmen vibe lan. Aprè, o nivo de tèks, o nivo de bagay, bon, se pa yon mizik ke w pral vrèman aksantye w sou tèks e tou, machin. Se vibe lan ki enpòtan, vibe lan, li anraje. Si pozisyon m se poze sanm. Se pa ti kondisyon si m kandisàn m sipoze down. Avan m sifoke, bla banm doum dop e ok m vote ou dwe choke stope e mwen yo dwe kopye. Kill beat drill, keep it real ant mwen avèk yo gen de fot pa. Ok. Oh, non, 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 non. Sa misye di la? Sa patwon di? Eee, ale. Drill. mesye dam. Oh! Oh! Posez-vous, hein. Menm si m te konnen 14 fevriye sa, sa fè nou 14 an maryaj, kanmenm. Il y a des enfants là, il y a des célibataires qui vous regardent. Woy, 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 kanpe salye patwon an. Woy, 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 respè pou Guy Marlon. Ok, yo, m di w wi, mesye dam yo kanpe an Beyoncé Jay-Z wi. Yeah, m panse mizik la fini la. Yeah, mizik la fini la. Yeah, mizik la fini. Se te reyaksyon an brèf pou Guy Marlon ki se Mesye Dure featuring Florence L. Lucci. Kounye a mentnan, ki non atis misye? Èske misye pral kenbe Mesye Dure ou alò li pral kenbe Guy Marlon? Paske nan mizik sa, li di w respè pou Guy Marlon an. Donk, èske li pral kenbe Mesye Dure a? Oubyen, m pa konnen. Sa, la li anonse karyè atis li. Donk, nou konnen ke se misye ki toujou ap fè ti monte desann avèk madanm ni nan pwogram lè madanm ni pral jwe. Se kòmsi misye k ap management madanm ni. M renmen sa. Donk, èske misye pral pa chanje bagay yo, oubyen Florence pral fè yon ti kanpe nan karyè mizikal li, epi pou misye lanse, oubyen èske y ap fè l inde, inde, yon moman pou mwen, yon moman pou ou, yon moman pou mwen. M poko konnen. Men la mentnan, li ban nou yon bagay la ki bon, ki bèl osi, paske se tandans lan, se tandans lan tou. E Florence osi ki gen yon fan base anraje. M panse ke m ka site kèk atis la ki gen yon fan base anraje. Nou gen Rutshelle, nou gen Cadillac et Bedjine, nou gen Blondedy Ferdinand, nou gen Florence L. Lucci et son mari. Epi nou gen Wendy, ki gen yon, moun sa yo gen yon fan base anraje. Epi moun, gon atis mesye ki pase tout tandans, nan tout tandans nèg la transfòme tèt li, li pa rele tèt li, li pa bay tèt li non sa pou granmesi ki se Fantom menm. Ou ka wè nèg la kite ansyen jenerasyon, chak jenerasyon misye toujou pote yon bagay e li toujou gen fan li, chak pwojè l ke l lage, li toujou reyisi. Donk atis sa yo ki vrèman, ki ap pote yon plis osi pou mache ayisyen an. E osi fò nou di w ke gen anpil albòm ki pral soti. Nou gen pou nou pote nouvèl sa yo pou nou, men yon lòt videyo, men nou t ap aksantye nou sou videyo reyaksyon sa ki se Patwon an. Alò. Nou p ap salye patwon an? E mwen t rele w wi. Lè patwon an di w abone, abone, ok? Alò pataje. Dakò? Epi m ap voye chèk la pou ou. Ale, tchaw!